Sa se yon fo pwoblèm ke nou avanse nan HMI la. N ap fè gwo dega ansanm avè l. Nou di yon pakèt bagay ki pa kanpe sou anyen pandansetan. Pwoblèm ke nou dwe avanse a, nou pa avanse l. Se sa fè m di w nèg yo ap fonksyone nan HMI la menm jan avèk sistèm politik la, paske lè vrè pwoblèm Dayiti, nèg yo pa soulve yo. Se yon bann fo pwoblèm ke nèg yo avanse, epi yo mete nan tèt pèp la pou yo soulve pèp la kont moun ki itil li. Pa egzanp, jounen jodi, ou konn sa k fè m mal? M ap gade yon deklarasyon André Michel. Ou wè m ap site non misye paske misye se youn e pi gwo vagabon peyi Dayiti te ka bay, André Michel. Misye te rele tèt li avoka pèp la. Fè kòmsi l ap defann pèp. Epi kominote entènasyonal la pral itilize misye pou kraze peyi a. Misye avanse yon pakèt fo pwoblèm li met nan tèt pèp la. Epi pèp la pran lari vre kont moun ki te ka itil li. Lè yo vin tiye prezidan, ou konn sa misye kanpe l di? Yo touye chèf gang nan, kounye a ke Leta bay pèp la sekirite. 7 jiyè 2021, yo asasinen chèf gang nan. Jodi a, moman an rive pou Leta bay sekirite nan tout peyi a. Yo asasinen chèf gang nan, li lè. Deklarasyon André Michel. Tande byen wi. André Michel ki di yo touye chèf gang nan kounye a pou Leta bay pèp la sekirite. Prezidan an mouri. Kiyès ki prezidan? Menm si w wè yo mete 9 nèg la k ap dirije, pou mwen menm se André Michel ki prezidan Ayiti la. Jan w wè l la la, ou pa janm tande l la. Misye gen kòtèj, misye gen milyon nan men l, misye ap byen viv, misye ap byen fonksyone. Poukisa? Paske l se te youn nan gwo pyonye ki kontribye pou kraze peyi a, ki kontribye pou manje karaktè prezidan an jiskaske yo rive asasinen l. Epi misye te pwomèt ke Leta sa a, aprè la mort du président, li pral bay pèp la sekirite. 4 an aprè, men nan kisa misye lage Ayiti avèk akolit li yo. Èske w wè sa? Sa vle di tout sa misye t ap avanse pou mete nan tèt pèp la, se te yon bann fo pwoblèm. Men vrè pwoblèm yo, li pa t janm abòde yo. E jiskaprezan, misye pa abòde vrè pwoblèm yo. Èske w janm tande misye ap pale de kòb Petro Caribe ankò? Ou janm tande misye ap pale de kouran ankò? Ou janm tande misye ap pale de wout ankò? Ou janm tande misye ap pale de edikasyon ankò? Ou janm tande misye ap pale de pèp nan grangou ankò? Kisa w janm tande misye ap pale de pèp la? Ou konn sa k dwòl la, sa k fè, wè jodi a la m ap fin pale de sa, m p ap foure djòl mwen nan koze bagay moun Ayiti ankò. M santi m endinye! Ou konn sa k dwòl la? Mwen menm, misye fè m nan mawon, paske se ann Ayiti m t ap viv, se Pòdepè m t ap viv. M t alèz lakay mwen, m ap travay, m alèz ak fanmi m. Nèg sa yo òganize manifestasyon, peyi lòk, menm lè m pral marye se anba bal, anba dife m al marye Dekamewoun. Nèg yo lòk peyi a, m vin santi m pa ka rete, m nan mawon. M al mawon Sendomeng, kounye a menm vin mawon Etazini. Sa k fè m, sa k fè m mal la, se paske jounen jodi a se André Michel ki gen kòtèj, taks n ap peye ann Ayiti a, misye yo peye kote pou l rete, misye plen milyon nan bouda l, epi se misye ki gen libète pou l vwayaje kote l vle, petèt si l pa gen paspò diplomatik nan men l, you never know, misye nan tout nenpòt l ap vwayaje, epi Ayisyen kanpe y ap gade misye konsa, sa vle di se moun sa ki bon moun pou yo. Sa vle di se André Michel, madam, mesye, ki bon moun pou nou. Se misye ki ka sikile avèk akolit li yo, tout bann nèg menm jan avè l yo ki kraze peyi a, ki mete nou nan mawon, ki fè n ap pran imilyasyon tout kote yo, nou aksepte nèg sa yo y ap sikile kote yo vle anndan peyi a. Nèg sa yo se yo ki gen sekirite. Se kòtèj. Pandansetan mwen menm kòm sitwayen, m al nan mawon. Men ki modèl pèp ou ye wi. Ou pa vle bon moun ankò, vòlè yo, vagabon yo se yo w ap pwoteje, se yo w renmen. Epi poukisa pou yon moun al pran lanmò pou ou la? Poukisa pou yon moun al foure djòl li nan koze w la? E se menm bagay sa n ap fè nan mizik la. Chak moun k ap bat pou pote limyè pou nou, chak moun k ap bat pou fè nou konprann yon seri de bagay, se li menm nou kanpe anfas li. Pa enkyete w, m ka poste yon foto André Michel la a, mwen di, men kisa André Michel fè, men kisa André Michel, epi gen yon seri de vagabon sansal sou rezo a ki tonbe joure m pou misye wi. E m site non misye sèlman. Men al gade tout nèg ki te konn òganize manifestasyon yo, depi ki lè yo di yon pawòl pou pèp la. Al gade nèg ki te konn ap rele anmwe fò di konsa Jovenel fè w pèdi bann avèk grangou. Kounye a gade nan ki eta nèg yo met peyi a epi yo pa janm òganize yon manifestasyon. Se nan jounal l ap aprann ki mannigèt y ap fè pou yo fè milyon. Hein? Men ki modèl pèp ou ye? Salopri, salòp, se yo ou mete sou moun, epi bon moun ki ka ede w, ou pran yo w ap ba yo tout non, w ap sal imaj yo nan ekri tenten sou yo sou rezo sosyal la. Ki kote w ap soti nan mizè sa a? Ki kote w ap jwenn moun ki pou dirije peyi a tout bon pou w ka retounen lakay ou? Ki kote w ap jwenn yon bon Leta ki gen moun serye ladan l ki pou vin dirije w, ki pou kreye yon seri de kondisyon de vi ki kapab pèmèt ke w viv lakay ou libelibè san ke w pa bezwen al pran imilyasyon lòt kote? Kote jounalis? Emisyon politik maten, emisyon politik midi, emisyon politik aswè. Poukisa? Jis pou manipile pèp lan, jis pou oryante opinyon piblik lan vè yon bagay ki pa sa, pou yo kraze peyi a. Jodi a peyi a fin kraze, kot emisyon sa yo? Kot jounalis sa yo? Kot opozisyon an? Sa vle di pa gen opozisyon ankò nan peyi a, peyi a ap mache, peyi a bon.